Bonswa tout moun, kòman nou ye? Mwen se Maxena Frantz Similien, yon jèn antreprenè k ap evolye nan domèn rezo marketing. Mwen se yon jèn ki ede plizyè moun a kapab genyen pwòp biznis online pa yo, pandan ke yo lakay yo, pandan ke yo nan biwo yo, pandan ke yo nenpòt kote yo ye a, yo lakay yo an pwovens, nenpòt kote a, yo kapab fè pwòp biznis yo avèk telefòn yo, avèk laptop yo, whatever sa yo genyen an, oubyen tablèt lan. Si ou se yon jèn, w ap moute desann sou rezo a, ou ta renmen travay avèk pwòp tèt ou, ou ta renmen endepandan menm jan avèk mwen, mwen travay lakay mwen, pandan ke si m an vakans, si m an vwayaj, pe enpòt kote ke mwen ye a, mwen kapab travay pou m fè biznis online, sa mwen ye a. Mwen vin pale nou de yon konpayi ki rele TLC. Kisa TLC li menm li ofri avèk jèn yo, avèk paran yo, moun ki p ap fè anyen, ki ta renmen travay yo? Lè ou rantre nan konpayi sa, li ba ou yon website. A lèd de website sa li ba ou an, ou genyen pwodwi, ou genyen plis pase 50 pwodwi anndan website lan pou vann avèk moun ki aletranje, moun ki nan pwòp peyi avèk ou. Ou kapab vann pwodwi avèk yo. E answit, lòske ou fin enskri, konpayi an ankò li voye pwodwi ba ou lakay ou. Sa ke li voye ba ou lakay ou an, se avè l ou kapab vann avèk moun ki bò lakay ou, moun ki prè w. A chak grenn pwodwi ou vann sou sit lan, konpayi an li ba ou 20 dola. Si ou vann 5 pwodwi sou sit lan, ou fè 100 dola. Imajine w ou ta vann 10 pwodwi sou sit lan, ou gentan fè 200 dola. Ou gentan fè 200 dola. A chak 5 moun diferan ki achte sou sit lan, konpayi an li menm, li fè w kado 50 dola poutèt 5 moun achte sou sit ou a. Kounye a la, ou menm ki sou rezo a, ou genyen yon megabay w ap brile chak jou. Si ou an Repiblik Dominikèn, ou genyen yon paketiko w ap boule chak jou. W ap boule entènèt san ke ou pa gen anyen rantre. Jounen jodi a, mwen vin di w, pandan ke ou sou rezo a, gen anpil moun ki sou rezo a k ap fè lajan, k ap fè anpil kòb mete nan pòch yo. Se pa de bagay kote ke yo di, men pandan se tan ke pa gen ankenn prèv pou moun nan pwouve sa ke li ap di a. Mwen menm, antanke yon jèn antreprenè, depi w vle kounya la, klike nan, ou kapab ekri mwen sou WhatsApp, epi sou 849 370 70 43, epi m ap montre w kijan ou kapab devlope pwòp tèt ou, devlope fanmi w, ou kapab genyen menm yon fanmi sou kont ou pou ap okipe avèk jisteman yon telefòn pòtab, oubyen yon laptop, oubyen yon tablèt. Men pwodwi ke konpayi an li menm li ofri a. Pandan ke ou menm w ap jwe sou rezo a, men nou kapab wè. Pandan ke ou menm ou sou rezo a, w ap jwe, w ap chache bagay pou pran plezi. Se vre, distraksyon an li enpòtan. Pandan ke w ap distrè w la, w ap chache defoule w la, men pandan se tan tou, gen anpil moun ki sou rezo a, se kòb y ap fè sou rezo a. Avèk nèt li fè sou telefòn li an, li rantre dè e dè dola avèk li. Kesyon m gen pou ou. Konbyen kòb ou rantre deja avèk telefòn ki nan men w lan? Laptop sa ke w ap boule megabay chak jou a. Konbyen kòb ou rantre avèk li pa jou? Kesyon an pou ou wi. Reponn mwen kesyon, reponn mwen nan kòmantè la. E pa bliye, si w ta renmen bati richès ou jodi an, e ou ta renmen travay avèk pwòp tèt ou, ou se yon jèn etidyan, ou fin lekòl, ou pa kapab jwenn travay, ou pa kapab jwenn anyen pou fè, ale, ale nan kòmantè la, di m mwen vle konnen epi mwen menm m ap montre w kijan pou kapab devlope tèt ou. Pandan ke mwen menm mwen nan biznis lan, konpayi an fè m ban mwen yon kat de kredi. A lèd de kat de kredi sa, mwen kapab retire kòb mwen. Men pa m nan. Sa se kat de kredi konpayi an li menm li voye ban mwen lakay mwen. Ou menm tou, si w ta renmen gen kat de kredi pa w la, ou ta renmen travay avèk pwòp tèt ou, ale, ekri m kounya sou 849 370 70 43 epi m ap kapab kominike avèk ou plis. Ou dimwens, ale nan kòmantè la, tape mwen vle konnen epi mwen menm m ap rive sou ou. Tchaw, a la pwochèn!